Bonjou, bonswa tout moun, se ti zanmi lasante ki rantre lakay nou ankò yon fwa. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo. Nou pral pale de plant sa ki rele roi des herbes. Li gon lòt non an kreyòl yo rele l geri tout. Enben, plant sa se yon plant mirak, yon plant mèvèy, sitou pou medam yo ki gen twonp yo bouche, moun ki pa kapab fè pitit yo, enben, moun ki gen twonp yo bouche, ki pa kapab fè pitit. Lè w leve le maten, anvan w poko manje anyen, depi w nèk fin lave vizaj ou, bwose bouch ou, ou poko bwè anyen, ou poko bwè dlo, ou poko fè anyen, enben, w ap pran 2 kiyè a soup oubyen a kafe, 2 kiyè a kafe, ou mete nan yon tas dlo cho, ou bwè l chak maten. Ou fè sa pandan 6 mwa. Apre 6 mwa, retounen al wè doktè ou. Al wè jinekològ ou. Mezanmi, mwen ap di nou sa, mwen ta renmen nou kenbe sa trè trè byen nan tèt nou. Depi w ap bwè roi des herbes, depi w ap manje roi des herbes, depi w mete yon ti kal alkòl nan bouch ou, nan 24 èdtan, l ap tiye w. Depi w pran medikaman doktè, nan 24 èdtan, l ap tiye w. Paske se yon plant ki pwisan anpil. Si ou menm, ou pran desizyon pou w konsome bagay sa ki rele plant sa ki rele roi des herbes la oubyen keridout pou bwè te a, oubyen pou w kraze l nan bouch ou pou w mache li, silvouplè, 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 pa pran alkòl sou okenn fòm, pa pran medikaman sou okenn fòm, m ap repete l ankò. Mezanmi, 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 si w ap pran roi des herbes la, w ap bwè te roi des herbes la, oubyen w ap mache l nan bouch ou, paske moun ki gen movèz alèn, depi w bezwen movèz alèn nan disparèt rapidman, enben roi des herbes bon pou ou mache. Detanzantan ou mache l nan bouch ou. Moun ki gen egzema nan pye, moun ki gen bagay nan pye yo, ou mete, ou pase roi des herbes la sou li, ou pile roi des herbes la, ou pase l sou li. M ap redi nou sa ankò pou une dernière fois. Moun k ap konsome roi des herbes pa dwe pran alkòl sou okenn fòm ni okenn medikaman doktè. Se te ti zanmi lasante ki te lakay ou. N ap wè nan pwochen videyo.